telespektatè e entènot, nou toujou kontan pou n kapab pote anpil aktyalite pou ou sou televizyon pa w la, w ap sou Télé Kapwaz. Non pa m se Calix Natalia, nou gen yon flash nou pote pou ou jodi a kote ke prezidan Leslie Voltaire soti Kolonbi epi pa rapò a sitiyasyon ki gen nan vil Okap, rapidman gouvènman santral la te twouve li te enpòtan pou l te fè yon pasaj nan Okap. Pasaj ou nan Okap, anfèt, kisa moun Okap ka atann de ou? Bonswa, prezidan. Merci à tout téléspectateur de radio et télévision Capoise. E jodi a se yon plezi pou m pale avèk yo. Se premye fwa m ap pale avèk yo. Mwen fè yon pasaj Okap e mwen sot an Kolonbi, lò yon konsèy dè minis binasyonal avèk prezidan Petro sur la coopération entre Haïti et la Colombie. E jodi a Okap, mwen te tenu pou m rankontre avèk tout otorite de sèvis dekonsantre Okap e de sosyete sivil Okap la e chanm de komès lan pou nou, e m te vini avèk tout minis yo, on 8 a 9 minis ki te la lan reyinyon an, pou n te wè sitiyasyon katastwofik ki Okap, sitiyasyon dinondasyon, sitiyasyon de fatra ki pa ramase, sitiyasyon de debwazman ki egziste e sitiyasyon jiska prezan de sekirite ki egziste men ki prekè paske lapolis pa ekipe e lameri pa ekipe pou fè fas a tout travay sa yo. Donk, depi yè, travo piblik ap travay sou wout Baryè Boutèy a Vètyè. Nou konnen ke se yon lave men sye atè, paske se chak jou pou l fè li, paske chak fwa l fè l, lapli tonbe, labou vin kouvri wout lan. Men nou konnen ke se ann atandan, n ap tann lapli a fin pase pou n kòmanse vrèman travo yo de rekiperasyon de vil la. Men se de gran travo ki pral bezwen deklarasyon ditilite piblik e destriksyon de mezon, etsetera, pou ke dlo a kapab ale lan lanmè a. E nou pral eseye rekipere tout ekipman ke CNE te genyen, SMCRS te genyen lan vil la, pou ke nou kapab, d'une façon permanente, trete kestyon de netwayaj, de eliminasyon dlo, de rezoud pwoblèm dinondasyon lan vil la. An menm tan tou, nou wè ke gon pwoblèm de mache, paske mache yo vin konsantre bò lanmè a. Nou panse ke fòk gen de pwojè pou fè de lòt mache ki pi desan anndan vil la. Nou bezwen rekipere vil la pou de rezon touristik, e pou ke vil la reprann sa ke l te genyen anvan, lè bato de kwazyè yo te konn antre. Kounye a, bato de kwazyè la, se Labadi sèlman l ale, men m sonje, pa genyen 30 an, Princess te konn antre la, lan vil la, touris t ap debake, e nou ta swete ke sa refèt ankò. Nou konnen ke gouvènman tranzisyon sa, li gen 14 mwa. Se pa de gran travo denfrastrikti ke gouvènman sa ka fèt, men nou panse ke nou kapab prepare chemen an pou ke pwochen gouvènman eli an, apre eleksyon, kapab fè tout travo sa yo. Ok, nou konnen ke Okap nan moman la bezwen yon repons durjans. M te ka di se aksyon olye ke nou, m te ka di l konsa, pèdi tan. Anfèt, nan konbyen tan ke kesyon wout la kapab e kòmanse rapidman, sitou e zòn yo ki a risk nan kesyon inondasyon? Kòman sa ap fèt, nan ki lè, ki delè, ki lè l ap kòmanse? Bon, nou genyen pwojè pou nou fè wout yo. Pwoblèm ensekirite ki genyen lan Pòtoprens lan anpeche ke trafik lan transpò a fèt nòmalman. Eskize, kesyon Gran Jil la tou. Kesyon Gran Jil la, m t ap tande direktè depatmantal Nò lan t ap di ke chak fwa ke li ranje wout lan pou Gran Jil, moun yo lan Gran Jil, yo kite dlo a pase ladan, paske yo bezwen fè yon mache e yo pwofite de sitiyasyon ke wout la koupe pou ke yo fè mache a, e yo t ap di ke menm yon kola, yo fè l koute 200 goud, etsetera. Donk, gen yon sitiyasyon ke lapolis ta dwe regle tou pou ke moun yo sispann koupe wout lan, pou ke nou ka pase nan Gran Jil la. Ok, Ok, men pa gon on delè egzakteman ke travo sa ap kòmanse Okap, sitou kesyon wout. Bon, kesyon wout la, travo yo kòmanse, se moun yo ki koupe wout lan avèk dlo an. Donk, nou pral gade avèk direktè depatmantal la e avèk direktè lapolis la, kijan nou kapab fè ke moun yo jwenn yon lòt altènativ komèsyal olye ke se koupe yo koupe wout la pou yo fè mache a vin kote wout la koupe a. Diran gouvènman w lan, kisa egzakteman ke Ayisyen ka atann ki de nouvo nan gouvènman w lan? Bon, sa Ayisyen ka atann, se ke nou menm nou gen yon fèy de wout. Fèy de wout lan, li gen bòn gouvènans ladan, li genyen sekirite, paske fòk tout wout yo ouvè, non sèlman wout ki soti Pòtoprens pou rive Okap, men wout ki soti Pòtoprens ki rive o sid, moun ki soti Pòtoprens ki rive nan zòn fwontyè dominiken an. Donk, dabò, e sa vle di eliminasyon de dwa de peyaj sou tout wout yo pou ke moun kapab sikile libreman. Sa se premye bagay lan. Nou bezwen fè sa tou pou ke nou kapab fè refòm konstitisyonèl lan e fè referandòm sou konstitisyon an, pou ke nou kapab fè eleksyon, kòmanse eleksyon an, peryòd elektoral la pral pran de mas a novanm, pou ke nou kapab gen yon eleksyon ki fèt an novanm, avèk dezyèm tou pwobableman fen desanm e debi janvye. Men an menm tan tou, nou genyen pou nou fè refòm de la jistis. M pale de demantèlman de gang yo, m pale de konsolidasyon de teren, ouvri lekòl lan zòn ke gang yo yo ye, kote se yo k ap fè sosyal, yo ranplase Leta, se Leta ki pou rantre ladan. E m t ap di tou ke nou genyen yon konferans nasyonal pou nou fè, kote nou kòmanse fè de asiz lan tout depatman yo pou konnen kisa ke popilasyon yo mande pou n enkli anndan konstitisyon an e pou ke lavi rekòmanse lan peyi a. Dakò, mèsi. M panse ke nou gen anpil lòt kesyon nou ta sipoze poze w, men m konnen ke package la chaje. Nou te kontan resevwa w sou plato Télé Capoise. Yon pwochèn fwa, n ap pale plis. Deja, bon siksè, bon kontinite. Mèsi, e se yon onè pou m pale avèk tout telespektatè Radyo Kapwaz yo e Televizyon Kapwaz la. Dakò, mèsi.